Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen retounen back avèk yon nouvo videyo. Anvan mwen kòmanse, si w potko al gade lòt videyo a, make sure w al gade li kounye a. And si w poko abòne a channel la, priye pou abòne a channel la, pataje channel la, and nou motive m, tout bagay sa yo. So, videyo jodi a guys, se yon vlog, ok? So, jodi a, mwen deside pou m montre nou kay la, ok? So, m gen enpe apwentman jodi a nan kay la, m gen moun k ap vini pou AC an, paske m vle konekte AC a pou l ale nan garaj la, paske kay la gen 3 AC. And m bezwen mete yon sink nan garaj la, plus koulè kitchen nan, koulè mawon an, m pa renmen ni. M vle tounen koulè a blan. So, jodi a m gen enpe moun k ap vini pou quote, pou yo vin gade, pou yo di mwen konbyen kòb l ap koute pou yo chanje li, but yeah, m gen enpe apwentman, and demen moun yo gen pou yo vini, pou yo vin pran rad nou, bagay nou pou y al mete nan kay la. So, m di konsa li pi bon pou m montre nou kay la san l pa gen anyen ladan, tan pou l kòmanse gen bagay ladan. So, l ap pi bon tou si m montre nou konsa, koz n ap wè process la, like, furniture, tout bagay sa yo. Like, Lisha, m di nou, Lisha prale avèk kabann ni, tout bagay sa yo. Juju, lè nou te achte kay la nan men mesye a, te gen yon guest room avèk tout kabann. Yo di prèske pa janm gen moun dòmi ladan ni. So, m te achte li nan men yo paske m te renmen kabann nan, tout bagay sa. So, kabann Juju avè nan chanm ni gentan lòt bò a. So, se Prince sèlman jodi an, m kwè aprè midi an, m pral order kabann Prince. And kabann pa m avè mari m, m poko ap order li koz nou poko konnen kisa nou bezwen and bagay sa yo. So, yeah, n ap take care timoun yo anvan, anvan nou take care lòt bagay, but tankou kitchen, koulè kitchen nan, m pa renmen koulè kitchen nan, m vle chanje li mawon, paske kay mwen an, koulè kitchen nan mawon. And then, sal a manje a, menm koulè avè chanm kay mwen. Kay la, anndan kay la menm koulè avè kay sa, guys. Ki, bagay sa vrèman bizarre, like, gray and teal. Se anndan koulè kay, anndan koulè nouvo kay la, and koulè kay sa se gray and teal. So I'm like, no. So, sal a manje a, m bezwen chanje koulè a. M poko konnen si m ap chanje koulè chanm nou yo, chanm nou an anlè an. M poko konnen. Paske, like, twòp bagay gen pou fèt. Paske kay la koute anpil lajan, guys. 20% plus closing costs, like, nou pa menm bezwen pale de sa, ok? So, yeah, m pa vle chanje, like, too much at one time. So, yeah, n ap fè timoun, pa timoun yo anvan, and then, garaj la, fò m mete AC ladan, fò m mete sink la ladan, 'cause nou konnen mwen gen business cheve, like, m pral bagay business cheve m nan nan garaj la. And, yeah, kitchen nan, m gentan gen ti dekorasyon, like, TikTok, modern. We're going for the modern look. M gentan achte pakèt bagay, guys, like, nan kay sa, m pa t organize. Plus, m t ap travay tout tan, kote m te gen tan pou m organize. But lòt kay la, make sure m achte tout bagay organization nèt, drawers, kitchen, everything, like, m bezwen pou kay la rete pwòp. Tankou si yon moun ta vin nan kay la, vin wè nou, pou kay la rete pwòp. Like, menm moun, m ap hire chak 2 semèn ki pou vin clean kay la, 'cause m bezwen pou kay la rete pwòp. Tankou pyès moun pa ret ladan. Nou ret ladan, but tankou nou pa ret ladan vre. So, yeah. So, m ap mennen nou jodi a avè mwen pou nou wè kay la. And m pa gen moun pou, m prale anvan mari m, apre mari m ap vini. M te bezwen ale anvan pou m te ka montre nou, paske lè moun yo vini, se mwen yo pral mande kesyon, paske se mwen ki bezwen fè bagay yo. So, yeah, m te vle ale anvan yo vini. Gen yon moun k ap vin avè 9 è. Te gen de moun ki te pou vin avè 9 è. Moun nan just text li, l ap vin avè 11 è. And then moun kitchen cabinet yo ap vini avèk midi. Like, m swete yo pa mande anpil kòb, 'cause m just vle pou yo pentire li pou mwen and pou yo chanje knobs yo. 'Cause kitchen nan gwo. M poko ka fè retounen al fè kitchen nan sou sa m ka fè, m ka chanje koulè a, m pentire li, se sa m bezwen fè. So, m swete yo ban mwen yon bon pri, 'cause I'm not trying to spend that much money, okay? And si y ap chaje mwen too much, like, I can't do it, you know? Like, m ta pito al refè kitchen nan, li pa t ap fè sans and whatever. So, y ap vini jodi an, m ap wè ki quote yo ban mwen. M gen yon lòt konpayi tou k ap vini, paske lè w ap fè yon bagay, ou pa ka pran pri nan men yon sèl moun. Fò w check around, check Google reviews and whatever. Fò gen plizyè quote. Tankou machin mwen an, m chanje koulè machin nan, guys. M p ap montre nou machin nan paske anvan m te chanje koulè machin nan, m pa t vrèman panse a sa. But koulè m bay machin nan, pa gen yon moun nan West Palm nan ki gen koulè machin nan. So, m p ap montre nou machin nan paske depi nou wè machin nan nan lari, n ap gentan konnen se mwen menm. Anvan m te fè l, m pa t panse de sa. Se apre m fè l, like, tout kote m ale avè machin nan, guys, moun yo ap fè videyo machin nan, fè foto machin nan, so m p ap montre nou koulè a, but yeah, lè m t ap fè koulè a, m te chaje plizyè moun. Yo t ap bat pou yo, especially nan West Palm, y ap bat pou yo chaje m 10 000 dola pou yo bagay li, paske koulè m te bezwen, m te bezwen koulè ki, m te di nou m te bezwen pink, and then m te bezwen chrome, chrome nan menm pi, like, shine and whatever. So yo t ap bat pou yo chaje mwen anpil kòb, m te pran plizyè quote, until m te jwenn yon moun ki te ban mwen yon bon pri, and moun nan fè bon job, so m te ale avè moun nan. So, lè w ap fè yon bagay, make sure ou pran plizyè quote, ok? Pou pa l peye plis kòb. Tankou closet mwen an, m bezwen fè yon custom closet. M ap pran plizyè quote nan men moun, m ap di yo sa m bezwen, and pou yo ban m pri, and then pou m chwazi, and whatever. But closet mwen se dènye bagay m ap fè, paske right now, li pa yon nesesite, lòt bagay yo fò yo fèt anvan, paske m pa ka, nou pa ka achte furniture toutan yo pa fèt, koulè a pa chanje, koulè kitchen nan pa chanje, tout bagay sa yo. Like, m achte ti dekorasyon pou kitchen nan paske m gentan konnen m bezwen blan. L ap blan kanmenm, ok? So, yeah. Wè, m gentan nan twòp pale anpil. M gentan nan twòp pale anpil, guys. But yeah, m pral montre nou kay la san anyen ladan ni, pou nou ka wè pwosès la, ki jan n ap dekore li, tout bagay sa yo. So, yeah, nou prale avè m. Nou wè, guys, m fè ti makiyaj mwen jodi an. M still poko achte kamera, 'cause mwen vrèman busy. Fò m vlog, fò m gen restock, fò m al restock vandredi la. Jodi a la, fò m al pase nan warehouse la. M pa konnen kilè m ap gentan gen tan, 'cause m gen anpil Etsy order pou m al ship. Anpil Etsy order pou m al ship, tout bagay sa yo. So, yeah, m poko gen tan pou m achte kamera. Plus kamera yo chè, and si w pa renmen ni, y ap chaje ou like 40% restocking fee nan Best Buy. So, m bezwen pran tan mwen pou m bagay. So, nan telefòn mwen m ap rekòde. Ann ale avè mwen, guys. Ann ale, ann ale, ann ale. And m pa gen moun k ap kenbe kamera pou mwen. So, m ap montre nou kay la jan m kapab, ok? Jan m kapab. And whatever. But, ann ale avèk mwen pou n al wè, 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 wè kay la. Wi, m montre nou sa m mete. Ok. Guys, so pandan mwen deyò kay la, premye kay nou an, mwen montre nou sa nou gentan fè, paske se lwe n ap lwe li. Nou chanje business room mwen, kote m te konn fè videyo yo. Nou wè, nou gentan prepare li. M toujou di, nou te wè lè nou te achte la, li separe avè kay la. So, men sa nou fè, nou mete yon ti kitchen avèk sink, avèk cabinet, ok? And nou mete yon closet ladan ni. Nou wè closet la, bon, back up pou nou ka wè li. Nou gentan prepare chanm sa. Rès kay la, nou poko prepare l. Chanm sa, n ap lwe li avèk yon moun. So, si ta gen yon moun ki ta vle lwe chanm nan, fè nou konnen. N ap lwe li 1400 dola. Li vrèman, vrèman gwo, ok? And gade sa nou fè. Nou gentan fè kont bagay, guys, paske se lwe n ap lwe premye kay nou an. Nou mete yon bèl bathroom ladan ni, yon bèl twalèt, ok? So, premye kay nou an, se lwe n ap lwe li. Nou gentan prepare gwo chanm sa. Chanm nan gwo anpil, ok? Si w yon gason, ou viv pou kont ou, li pi bon si nou fè li avè yon gason, guys, paske nou pa t ka mete Nou pa t ka mete on stove ladan ni, paske stove la pran twòp kouran, but nou achte ti sa, tankou se yon ti gason. Oh, pousyè gentan pran ba la, mesye. Nou achte sa, si yon gason ta vle fè yon ti manje. M te di mari m li pi bon pou nou lwe li avèk yon gason, ok? O, moun ki pa renmen, moun ki pa menm konn fè manje, ok? Paske li pa gen yon bagay, but li gen kabinèt. Nou mete sa ladan. Wè jan chanm nan diferan, guys, nou refè atè a. Tout bagay sa yo. Ok, so, ann ale, ann ale, ann ale. Pou n al wè lòt kay la. Bon, fò m kanpe deyò pou nou wè. Nou gentan fè kont bagay, guys. Wè, chanm nan gwo anpil. So, si yon moun ta vle lwe li, nou mande 1400 dola, ou pa bezwen kouran, ou pa bezwen peye kouran, ou pa bezwen peye dlo. Tout bagay konekte. Bathroom nan, bèl marble, bathroom. Nou fè li vrèman bèl, guys, ok? And then, apre, n ap prepare rès kay la, tout bagay sa. Manje ak tè atè a, li sal ti bagay mwen m achte yè a, ki make "Welcome to our home." Sa se, nou gon ti bagay deyò a, si w vin lakay la, ou ring bell la, ou ka fè yon ti chita tann nou, pou nou ouvè pou ou. Ok, sa se like, deyò a bèl anpil, guys. Bèl bagay, bèl bagay. Big upgrade, ok? So, pòt la gen double doors, li gen de pòt, se sa m te bezwen. So, lè ou antre, sa se mach eskalye a. Nou gen yon chandelier nan mitan mach eskalye a. So, n ap antre. And sa se sal a manje a, ok? M pa konnen kote lim, ok, m pa ka limyè. Wè, gen enpe bagay m te order nan Amazon ki gentan ap vini pou kay lan. Sa se sal a manje an. Sa se koulè sa m di nou mwen vle retire a, paske premye kay mwen an se koulè sa li ye. Ok, sa se sal a manje a. Lè w fèk antre, nou gon chandelier, n ap kòmanse anba anvan. So, sa se chandelier la, mwen vrèman renmen chandelier la, li gen de pòt, ok. Koulè sa, m kwè m ap kite gri a. M pa t bezwen gri non, but m pa vle al fè tout bagay sa yon sèl kou. So, yeah, sa se sal a manje a. M poko konnen ki koulè. M kwè m te vle fè l blan, but mwen poko konnen, ok. M bezwen yon modern look. M te bezwen fè black and white, but anpil moun gen black and white. M ka fè black and white and gold. Mete yon ti gold ladan li, ok. So, sa se sal a manje a. O, kay la gen 6 chanm, guys. 6 chanm, 3 bathroom, avèk garaj. M ap montre nou tout bagay, but se 6 chanm. Ok, so lè nou fini soti nan sal a manje a, nou antre la. Sa se kote salon an. Sa se kote salon an ap ye. And sa se kitchen nan, ok? Se kitchen nan, m bezwen chanje pou m ba li yon lòt koulè. M vle fè li blan, tout bagay sa yo, but sa se kitchen nan. Ban m montre nou rès bagay. Sa se pantry an. Ok, kote n ap mete, like, m gen yon ti bagay ladan. Ouvè limyè. Sa se pantry an. Mwen vrèman renmen jan pantry a fèt, guys. Paske koulè sa, m vle mete yon ti koulè sa nan kay la tou. Like, you know? Like, m bezwen fè l yon modern look, ok? Hangers, tout bagay sa yo. Nou ale, m montre nou garaj nou. Apre sa, se garaj nou. Yo kite sa pou mari m, bagay pou ki mete zam and whatever, 'cause mari m gen zam, bagay sa yo, so yo kite sa pou li and whatever. Sa se garaj lan. M vle konekte AC a nan garaj la, and mwen vle mete yon sink. So, gen moun k ap vini jodi a pou yo di nou konbyen kòb l ap koute, bagay sa yo, but sa se pou mari m pou l mete zam ni. Sa se garaj la, guys. Ok? So, n ap soti. And mwen pral montre nou chanm anba yo. Ok? Apre m pral montre nou dèyè a, and then anlè ap dènye. Ok? So, nou still nan salon an toujou. M pa ka tann pou yo bay kitchen nan koulè blan, guys. L ap bèl anpil, anpil, anpil. And then anlè a nwa, and then m ap mete ti dekorasyon gold. So l ap black, white and gold. L ap vrèman, vrèman bèl. So, kounye a, sa se yon ti closet. Kay la gen yon pakèt storage. Yon pakèt, yon pakèt storage. Yon lòt closet ankò. M limen limyè yo. Gen limyè la? Yeah. Nou still nan kitchen nan toujou, wi. Sa se yon lòt store, yon lòt closet. De closet, and then gade, nou gen yon lòt storage ankò nan hallway la, gade, plen storage. Mwen renmen sa. Nou ka mete yon pakèt bagay ladan ni. Plen, plen storage, nou plen storage. Wè, storage toujou, like, see? Ok, so kounye a m pral montre nou de chanm anba, gen de. So, premye chanm sa, se li menm m ap fè fè closet mwen, ok? Depi lè m te gen premye kay, nou konnen premye kay mwen gen kat chanm, m te toujou bezwen yon custom closet. Ban m fikse kò m, ban m limen limyè. Ok, so, chanm sa ap chanm closet mwen, ok? M kanpe la pou nou wè. Li tou gen mirror nan pòt la. M ap fè chanm sa tounen yon custom closet. Closet mwen se dènye bagay m ap fè, paske closet la ap koute chè. M bezwen fè sa k pi piti yo anvan. Sa p ap koute twò chè yo. But se li menm m ap fè closet mwen, paske mwen pa ka fè closet mwen anlè, fò nou tout anlè. You know, mwen menm timoun yo, mari m, tout bagay sa yo. So, fò nou tout anlè, and closet mwen fò l anba. So, chanm sa m ap itilize l nan closet mwen. So, kounye a la, n ap soti nan chanm sa, nou prale nan hallway. Sa se laundry room. Sa se laundry room nan. M di nou plen storage. Ou ka koke rad toutan w ap bagay. Sa se kote pou nou ka mete mop, bale, Swiffer. Mop sa yo kite l pou nou. But pandan w ap fè laundry, ou ka koke rad ou, you know. Mwen menm, m p ap chanje anyen bagay sa yo. Anba, m p ap chanje anyen nan anba. Salon, sal a manje a, se sa m ap chanje, n ap chanje. And whatever, but kounye a, nou prale nan guest bathroom nan. Sa se guest bathroom nan. M p ap chanje anyen nan guest bathroom nan, guys. 'Cause, to be honest, m pa yon moun ki gen anpil guest. M pa yon moun ki gen anpil guest, guys. So, sa se guest bathroom nan. Mwen renmen that li se yon shower. And mwen renmen pòt la and everything. I love it. Mwen renmen tout bagay de chanm sa. M ap fè yon ti dekore li. M p ap chanje koulè, m p ap chanje anyen. Well, not now. M p ap chanje li now paske li pa gen anyen. Ok, so, m poko ap chanje li, like, lè w fèk antre nan kay, ou pa vle fè twòp yon ti moman. 'Cause apre ou ka chanje ide ou, tout bagay sa yo, but sa se guest bathroom nan. Wè hallway la. Closet mwen ap la, laundry room nan ap la, laundry room nan la, anyways, chanm sa m ap fè l fè closet mwen, and then chanm sa se office mari m, guys, ok? Sa se dezyèm chanm nan. Jan m di nou an, kay la gen 6 chanm. Chanm sa ap chanm, ap office mari m. M montre nou jan l fèmen. M just rale li, li fèmen. And, yeah, sa se de chanm anba yo. M ap tou soti deyò. Nan chanm mari m nan, ou ka tou soti deyò. M ap tou soti deyò pou m montre nou koulè. Ok? So, m ap ouvè pòt nan. Ok. Ok, guys, sa se dèyè kay la. Poul la bezwen pwòp, wi. Gentan gen vye bagay ki tonbe ladan ni. But, sa se dèyè kay la, guys. Dèyè kay la vrèman gwo. Sa se poul lan. Bon, m pase bò isi pou m montre nou. Like, dèyè kay la bèl anpil. M pa ka tann pou m fè yon ti pool party pou zanmi m, fanmi mwen, pou timoun yo, ti nyès mwen, my goddaughter, wè. Li bèl anpil, guys. Sa se yon rèv, wi. M dous, gen de lè m di se nan rèv mwen ye, guys, pou m wè kay sa. Like,. Like, se nou ki pral viv ladan. Kote nou soti, se trase. Kote nou te kapab. Nou konprann. Wè? Sa se dèyè kay la. E gen plas toujou. Wi, gen toujou, wi. Tout sou kote, ban m montre nou. Tout sou kote, nou plen espas, guys. Sa se dèyè kay la. And then, sa se, m te achte sa nan men moun yo. Yo te mande mwen si m te vle achte li. M te achte li pou moman. Paske jan m di nou, lè w fèk antre nan kay, jan kay sa chè, guys. 20% jan m di w la plus 5% closing cost. Ou a fè matematik la, ok? But, kay la te vrèman chè, so yo te ofri mwen achte li, m kwè sa yo vann mwen 100 dola. Kat chèz la, tab la, 100 dola. M tou prap, m pran. Yeah, but sa se pool la. Guys, nou pyès pa konn naje. Mari m sèlman ki konn naje. So, fò nou, n ap bat pou nou wè si nou ka mete yon pool cover ou pou nou bay timoun yo swimming lessons. 'Cause, yeah, timoun yo, menm lè m vin chita lave, m di yo bagay. Lòt jou m vin chita lave Prince, boul la tonbe. Prince ale pou l pran boul la, wi. M di Prince, no, like, no, yo pa konnen jan pool danje. Si m pa ba nou manti, m pa t bezwen pool. But kay la te vini jan nou te bezwen nan, m te toujou bezwen yon sis chanm kay. Paske, vrèman, vrèman kontan. Se backyard la, and gade tree yo, guys. Sa se yon rèv, mezanmi, sa se yon rèv. Bondye sèlman ka fè. So, ann al anndan, m ap kite ti patio set sa for now, 'cause I like it. Oh, ban m montre nou yon lòt bagay, guys. So, kay la vini avèk yon backyard kitchen. Nou poko fikse li. Nou ka mete yon grill ladan li. Li vin avèk yon frijidè. N ap chanje frijidè sa paske frijidè a ou ize. But, si nou vle, nou ka mete yon grill ladan li, tankou, wè, nou ka fè yon ti bar, tankou, si n ap fè yon ti fèt la, m ap mete chèz la. Oh, m ka mete chèz la tou. Ke chèz nou wè anndan yo, m p ap kenbe yo. M te achte yo nan men mèt kay la. M te achte yo pou m te ka mete yo deyò, paske m ap mete seat cover ladan yo, but se lòt chèz m ap mete devan. But, ban m montre nou. Lè si nou fè yon ti pool party, moun ka chita la, tankou yon bar li ye, bagay sa yo. Yon bar, bwè ti kleren, bwè ti ji, tout bagay sa yo, but, yeah. Li gen frijidè ladan li. Si nou vle, nou ka mete yon stove ladan li. Konprann mwen? M pa konn kijan y ap fè li. Oh yeah, nou ka mete yon stove ladan. Ki jan rele bagay sa ankò? The stove top. Sa ki pa fully stove la, anlè a sèlman ou ka mete ladan. So, nou ka mete li ladan li and bagay sa yo, but yeah, ban m kanpe la pou m montre nou. And, ban m montre nou lòt bagay, guys. Nou ka fèmen backyard la. Nou ka fèmen pati sa si nou vle. You know? Lè nou anndan a timoun yo, nou ka fèmen pou yo pa soti deyò. But, ban m al antre anndan pou m montre nou rès kay la, paske moun apretman pral vini talè. Ok, guys, m fin montre nou anba. M pral montre nou anlè an. Ok? M pa ka tann pou kitchen nan white. So, m pral montre nou anlè kay la. Sa se mach eskalye a. Mach eskalye a gen kapèt. Kounye a, m p ap chanje li, but m ap chanje li. M ap fè li, sa gentan black, so black and white. Pou li match or whatever, but ann nou monte anlè a. Gade chandelier la. Love it. So, ann nou monte anlè. Ok. N ap monte anlè. Hello. Hello. Oh, come now? Ok, m ap vini, m ap vini. Guys, lè nou monte anlè a, lè nou monte, gon hallway, ok? Apre, m ap montre nou chanm mwen an dènye. So, lè nou monte anlè a, gen kat chanm anlè a. Tout timoun yo ap gen chanm pa yo. Yon lòt bagay tou, guys, nou pa gen guest room. Nou pa gen guest room, ok? But, yeah, sa fè nou pa gen guest room, guys. Nou pa yon moun ki vrèman gen guest. Lè nou te gen guest, se lè papa m te mouri an sèlman. Lòt kay mwen, nou te gen yon guest room ladan, pyès moun pa t vrèman dòmi ladan. Menm lè manman m te vini, manman m pa ka m bouke. 'Cause gen moun anba, m ap monte anlè, monte anba. M te stop videyo a pou m te al di yo sa m bezwen. But yeah, nou pa gen guest room nan kay la, 'cause nou pa vrèman gen guest. Of course, si m gen fanmi m ki vini, nou ka ba yo, of course. Tout timoun yo gen chanm yo. Prince ka al dòmi avè Juju bay chanm nan and whatever. But nou pa gen guest room 'cause m bezwen closet pa m and mari m bezwen office pa l. So tout moun kontan. Plus, kay la chè. M bezwen itilize tout chanm ki nan kay la. Ok, so, yeah. So, guys, sa se bathroom timoun yo. Ok. M gentan mete pe ti bagay ladan pou yo moude pe bagay nan Amazon y ap fini. M poko ap dekore l kounye a. M ap just fè li vrèman senp pou yo, paske timoun yo san koutcha. Si m di nou sa, yo vrèman san koutcha. Sa, apre nou soti nan bathroom timoun yo sa, sa se yon lòt chanm. So, chanm sa, guys, m t ap fè chanm sa chanm Juju. But paske m te achte kay la, m te tou achte kabann sa pou Juju nan men moun yo. Li te tou nan chanm nan, tou fik, yè m al achte dra m mete ladan pou li. M ap fè chanm sa tounen chanm Lisha, ok? But yeah, sa se chanm Lisha. Li vrèman bon. Lisha ka gade deyò a, gade. Li ka gade deyò a, tout bagay sa yo. M te gentan achte dra pou li, lenn pou li, paske demen y ap vin mete kabann li an pou l gentan ka dòmi ladan li. Sa se closet li. Closet Lisha menm jan avèk closet sa k lakay la, nan premye kay la. Bon, sa se chanm nan, chanm. Konprann mwen? Li bon, paske mwen, m pa t gen chanm mwen toutan, e lè m te ansent, premye pitit mwen, m te gen chanm pa m. Nan salon m te konn dòmi, ok? So, pandan nou soti nan chanm Lisha, n ap antre nan chanm Juju, ok? Sa se chanm Juju. M te tou achte sa nan men moun yo, guys, paske li te yon guest room. Yo di yo pa gen moun ki itilize li, and nou wè li tou nèf. Yo vann mwen avè tout bagay, matla, bed, two nightstand, avèk yon dresser, dresser a nan lòt chanm nan. M pral montre nou lòt chanm nan. Sa se chanm Juju. Ou ka limen limyè a? Oh, sa limyè ou gen? Ou gen lè sa pou mwen tou, ok? And then sa se closet nou. Closet Juju. Fò gon ti penti pase nan sa, guys, but sa se closet Juju. Chanm Juju tou ranje, se just vini, dòmi, pou pote rad li. So, on lòt bagay, guys, chanm Juju a konekte avè chanm Prince la. Nan kèlke mwa, m pa vle fè l kounye a, paske jan m di nou, m gen yon pakèt bagay m bezwen fè. Li konekte avèk chanm Prince la. Sa se chanm Juju, ou pase la. And then, men chanm Prince la. Sa mwen di, apre kèlke mwa, m ap fèmen sa. M ap fè chanm nan pa konekte ankò pou m ka ba Prince privacy. Paske Prince di l bezwen privacy, ok? So yeah, sa se dresser Juju, but li pa gen plas nan chanm li an pou l mete l. Sa m ka mete l anba, m dekore li anba, but sa se chanm Prince lan. M vrèman renmen chanm Prince la, guys, paske gade, li gen shelving, tout bagay sa yo, avèk closet. So, nan kèlke mwa, sa m ap fè, m ap fèmen la. And then m ap mete pòt la la, pou Prince ka santi li gen chanm li pou kont li. Paske li gentan fache. Paske pou li, li wè l pa gen chanm, paske chanm nan konekte, but m ka just fèmen li, mete yon pòt la, ok? E moun yo anba tou, m pral mande mari m nan pou yo wè konbe estimate la ap ye. But, kounye a, guys, se master bedroom, ok? M gentan montre nou 5 chanm. So, kounye a la, m pral montre nou chanm mwen menm avè chanm mari m, ok? So, fò m ta fèmen pòt la, wi. Chanm nan gen de, li gen double doors. Fò m fèmen pòt la. Ok, sa se, wè li. Lè w antre nan mach eskalye a, ou vini nan master bedroom. Huh? 1200? When can he do it? Oh, he's the one that's gonna put the AC and everything, right? He has his people to come and yeah. Am I the one that has to buy the stuff? The 1200, that's the 1200. Okay, tell him to come as soon as possible. Ok, sa se chanm mwen menm avè mari mwen. So, m pral montre nou. Chanm nan vrèman gwo, guys. Look. Chanm nan vrèman, vrèman gwo. E nou ka gade anba, nou ka gade pool la, guys. Se yon rèv, wi, m ye. Èske w wè bagay sa? Se nan rèv nou ye. Ok, so sa se chanm nan. M poko konn deside. M poko deside sa m ap fè. But, yeah, sa se chanm nan. Sa se chanm nan. Sa se chanm nou an, guys. Ok? Master bedroom with the double doors. Fèmen pòt lan. Oh, m ap chanje pòt la, guys. Nou konnen sa m ap mete? M vle mete pòt ki gen fingerprint yo. Paske timoun yo pa ka sispann vini nan chanm mwen. M pa t renmen sa menm, like, Lisha toujou ap vòlè makiyaj mwen, bagay sa yo, so, yeah. So, lè nou vini, m fèmen pòt yo. So, chanm nan gen de closet, guys, ok? M pa bezwen closet la, sa so ap, closet la, closet mari m, paske chanm anba se closet mwen menm, gade. Sa se closet mari m. Mwen vrèman renmen jan yo fè closet la. Gade sa, guys. M ap fè sa tounen yon vision board. M ap fè sa tounen yon vision board, paske mari m pa p itilize li. So, m ap fè sa tounen yon vision board. But, sa se closet mari m. And li gen yon lòt closet tou. Ti closet sa, m ka itilize li pou m mete, m poko konnen. M ka itilize li pou m mete, like, ti rad drive m, ti rad dòmi mwen. But, vrèman, m poko konnen. Li gen yon glas ladan li. Tout bagay sa yo, but li gen yon glas ladan li. M ka gade. M fikse kò m. Yeah. Yeah, li gen yon glas ladan li. Ok, so, kounye a la, guys, m pral montre nou master bathroom. Oh my God. Wi, ok. Men master bathroom nan, guys. Men. Ok, master bathroom nan gen de sink. Of course, sa k pi gwo a pou mwen, paske se fanm mwen ye, yon diva mwen ye, yon fanm chè mwen ye. So, of course, sa k pi gwo a pou mwen, ok? So, sa pou mwen, and sa se pou mari m. Li tou vin avè towel. Ok, m ap vini. Sa se bathroom nan. M ap tounen back, guys. Mwen tounen back, ok? But yeah, sa se bathroom nan. M te achte ti bagay sa yo yè. M pa achte anpil. Nou gen yon tub pou nou layite tèt nou. And gade shower a, guys. Ouh, m pa ka di w, gen de lè m panse se nan yon rèv mwen ye. But, sa se kay la. Bondye sèlman k te ka fè l. Bondye sèlman k te ka fè l. But yeah, guys, sa se tout kay lan. Mwen vrèman kontan montre nou nan kòmansman, paske lè n ap meble tout bagay sa yo nèt, nou ap la avè nou. But yeah, sa se kay la. Men moun yo, y ap kòmanse travay la jodi an. Nan garaj la, vin konekte isi a, y ap vini, y ap kòmanse fè anba pou mwen atè a. But, yeah. Mwen vrèman kontan. Mwen vrèman kontan. Mwen vrèman kontan. But, yeah, guys, sa se empty house tour a. Fè mwen konnen sa nou panse de kay la. M pa ka tann pou m dekore. M gen pil bagay anba m pral mete, m pral fikse yo sou kitchen counter an. Moun kitchen counter ap vini a midi. Men moun yo ki vini jodi an, yo di yo ka kòmanse jodi a, m di kòmanse. 'Cause I need it done. But, sa se empty house tour a. Di m sa nou panse de kay la, si nou renmen li. Mwen vrèman, vrèman kontan. Kay la, sis chanm. Ban m di nou bagay sis chanm sa, guys. Premye kay mwen gen kat chanm. M te toujou di konsa, si m soti nan yon kay kat chanm, m pral nan lòt kay, nan sis chanm mwen prale. And kay sa se Bondye ki ba nou li. Nou pa t ka jwenn kay sis chanm pou kòb sa, menm se nan milyon dola. Ban m di nou, nou fin jwenn yon kay. M kwè kay la te 650. Senk chanm. M pa t vrèman renmen kay la, but tanske nou t ap chache, nou pa jwenn, m ta pral settle. Ok, so, jou m voye offer an pou lòt kay la, m di nou, m pa manti m ap ba nou, Bondye sèlman ki ba nou kay sa. 5 minit apre m fè mari m voye offer an, kay sa vini nan telefòn mwen. E pa menm mari m ki voye kay la ban mwen non, I told you real estate agent mwen an non. Kay la vini dirèkteman nan telefòn mwen. Kounya, lè m ap li bagay yo, fèmen pòt la. Yeah, lè m ap li description nan kay, lè m ap li description nan kay la, lè m ap li, yo make senk chanm, but yo nan description yo di in extra rooms. M di extra rooms, sa vle di ke li pa senk chanm, li plis ke senk chanm. Mwen menm, m te panse se garaj la yo te fè fè sizyèm chanm nan, poutan non, kay la gen sis chanm and li gen garaj, ok? Kounya menm, lè m rele mari m, di mari m, rele moun yo, di konsa nou pa enterese, nou pa enterese, sa se kay la, sa se kay la. Mari m te menm fache avè m, paske li di konsa, w ap fè m pa parèt pwofesyonèl, tout bagay sa yo. Men m di non, baby, sa se kay la. Guys, sa se kay la, jan m di w la. Nou pa t menm te konnen si moun yo ta aksepte. Nou voye premye offer, yo di non. Dezyèm offer, yo di non. Twazyèm offer, yo di non. Apre m di konsa, ok, n ap ba ou sa w bezwen an. Nou pa menm ba w on dola minus. N ap ba ou tout sa ou bezwen pou kay la, guys. And nou jwenn kay la sou 18 jou. Menm the loan officer di li konsa li pa janm fè yon closing fasil konsa, 18 jou, guys. Pa t gen pyès pwoblèm paske tout bagay mwen te nòmal. M fè 3 zan ap travay pou sa. Tout bagay te nòmal nan 18 jou. Nou close sou kay nou, kay nou se kay pa nou, kounye a se bagay nou pral fè ladan. Tout bagay bon. Mwen vrèman kontan. Mwen di Bondye mèsi. Mèsi Bondye. Se pye mwen ta mete atè. Ban m met pye m atè pou m di Bondye mèsi. Mèsi Senyè. Mèsi. M di Bondye mèsi, guys. So, yeah. Sa se kay la. N ap vrèman, vrèman. It's a blessing, guys. Ban m di nou, like, 3 zan m pa t ka kalifye pou, m pa t menm te kalifye pou 1000 dola loan. Ok? And pou m kalifye pou kay sa pou kont mwen, of course, non mari m sou kay la paske nou marye. Li sou title a, of course. Ni premye kay la, se konsa nou te fè l tou. Li te kalifye, apre non m te vin sou title a. So nou fè li menm jan, but pou m kalifye pou kont mwen, pou m kay fòs pri sa, like, 20% plus 5% closing costs, guys. But se yon investment li ye, e pa premye kay nou, nou gen de kay, lòt kay la pral fè nou lajan. We good. So, nou di Bondye mèsi pou sa, but sa se videyo a. M pa vle pale fò, 'cause gen moun anba. But sa se videyo a, guys. Mwen swete nou renmen videyo a. Di m sa nou panse de kay la, si nou renmen kay la, guys. Mwen vrèman kontan. Mwen renmen kay la a tout kè m. M ka retounen fè videyo ankò. M ka a businesswoman, a boss lady and a influencer ankò si m vle. 'Cause m gen plas la. M pral fè closet mwen. M got bathroom mwen, like. Kounye a m santi m alèz, you know, m santi m vrèman alèz. And m ap make sure m take care kay la, m ap make sure m hire moun ki pou vin clean kay la pou mwen chak 2 semèn, paske m vle kay la rete bèl. Lè moun vin lakay mwen, kay mwen rete bèl, kay mwen santi bon, tout bagay. M pa di nou kay mwen pa santi bon, but m pa t menm te gen tan pou m te clean kay la. Kounye a mwen gen tan pou tèt mwen, m ap envesti. Nou wè jan nou gentan fè lòt chanm kay la bèl, but sa se videyo a, guys. Di m si nou renmen videyo a. Gade, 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 gade. M achte bagay pou nou mete sou bathroom nan li deyò a, like a towel thing. La, m achte bagay pou tub la, l ap vini. Ou kwè l pa gentan vini, m pral gade anba a, but n ap wè tout pwosès sa yo avè m, guys. Se sa k fè m te kòmanse l konsa. M fè Q&A anvan, apre, n ap fè bagay kay avè mwen, tout bagay sa yo, al achte bagay pou kay, n ap fè timoun yo anvan, apre n ap fè tèt nou. But sa se video a guys, di m si w renmen video a, ki lòt video nou ta vle m fè pou nou. Pa bliye pou nou abone a channel la, pa bliye pou nou pataje channel la, pa bliye pou nou peze ti klòch la ping. So kenenpòt fwa mwen fè yon video pou di w ti kokòt ou renmen anpil anpil la fè yon video pou al gade, m ap wè nou nan yon lòt video. Mwah!